Hello tout moun, se Chòk la ki tounen lakay ou aprè yon ti tan poz. Nou vini kounya avèk sezon 3, epizòd 1, Chòk la pou ou. Nou kontan dèske w te toujou rete fidèl a ribrik sa, ou swiv nou sou paj YouTube nou, ou swiv nou sou Facebook. San ou, Chòk la pa t ap rive posib. Kounya, nou pote sezon 3 a jan m sot di nou an. E nou pral pale de chòk la. Pou moun ki abitye avèk ribrik sa, yo konnen kisa l vle di. Men pou ou menm ki fenk branche, kite m di w kisa chòk la ye. Chòk la se yon ribrik ki mete abitid ke nou genyen anndan legliz fas a sa Bib la di tout bon vre. Nou kontre yo ansanm pou limyè kapab jayi. Pa egzanp, abitid ke nou genyen, ke nou konprann depi lè nou tou piti n ap grandi anndan legliz, sè ke fi pa kapab mete pantalon pou rantre anndan legliz la. Tandiske, se pa sa Bib la li menm l ap di. E sa nou p ap tounen sou li paske nou pale de li depi nan sezon 1 Chòk la ki te konn pase sou Alelouya FM. Jodi a, nou pote yon sijè ki byen enteresan pou ou. Se, èske yon moun ki kretyen kapab fè kolaborasyon pou chante avèk yon atis ki pa kretyen? Pou n kapab antre pi fon, pou n kapab gade sa abitid yo fè n konprann avèk sa Bib la di pou n fè jayi limyè, nou pral antre kounye a nan chòk la. Ann ale. Yon psalmis oubyen yon adoratè oubyen yon atis kretyen, jan ke w ta deside rele l la, nou kite sa pou yon lòt chòk pou n ka fè diferans ant psalmis, adoratè oubyen atis kretyen. Men jan w ta deside rele l la, yon moun k ap chante ki se kretyen, èske li kapab fè kolaborasyon avèk yon atis ki pa kretyen? Pou n kapab fè chòk sa, antre dirèkteman nan repons sa, nou pral reponn a 5 kesyon. Premye kesyon nou pral reponn, sè ke kisa yon chantè kretyen ye? Kisa yon atis kretyen ye? Kisa yon atis sekilye li menm li ye? Kisa sa vle di yon kolaborasyon? Èske yon kretyen kapab fè kolaborasyon ak yon moun ki pa kretyen? Epi, dènye kesyon an, èske yon kretyen ka chante avèk yon atis ki pa kretyen? Nou pral reponn premye kesyon an ki se, kisa yon atis kretyen li menm li ye? Nan Ak 11, le vèsè 26, nou jwenn kote ke premye fwa nan Bib la, moun k ap swiv Kris yo, yo menm yo rele yo kretyen. Pasaj la di, L'ayant trouvé, il l'amena à Antioche. Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'église et ils enseignèrent beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que pour la première fois des disciples furent appelés chrétiens. Se a Antyòch ke premye fwa moun k ap swiv Kris yo, yo te rele yo des chrétiens. E lè yo te rele yo kretyen an, se pa t kòmsi se te yon glwa ke l te ye, men se chare ke yo t ap chare yo. M te kapab di yo t ap annuiye yo pou yo ap trip sou yo, pou yo di yo, men yon ekip ti Kris, yon seri de moun ki sanble avèk Jezi Kris. Epi disip yo di, Wi, se yon fyète pou mwen, pou m sanble avèk Jezi Kris, nou mèt rele m kretyen. E yo menm yo adopte nomanklati sa, yo adopte non sa, pou yo di ke yo menm yo se kretyen. Yon chantè kretyen, se pa yon moun k ap chante mizik levanjil. Se pa yon moun k ap chante mizik levanjil, men pito yon kretyen k ap chante mizik levanjil. Paske mizik kretyèn nan se yon mizik ki la pou bay Bondye glwa epi edifye moun. Si ke se yon moun ki pa kretyen ki ap chante yon mizik levanjil, li vin difisil pou l atenn objektif sa ki se glorifye non Bondye epi edifye moun. Se sa k fè ke m di, yon atis ki kretyen, k ap se yon moun ki kretyen e ki ap chante mizik levanjil, e non pa nenpòt moun ki ap chante mizik levanjil. Dezyèm kesyon an ki se, Kisa yon atis sekilye li menm li ye? Mo sekilye a, li sèlman vle di ke yon bagay oubyen yon moun ki pa nan levanjil, ki andeyò de levanjil. Pa egzanp, m kapab di mizik sekilye. M kapab di òganizasyon sekilye oubyen sekilyè, si n ap pale franse. Menm jan an tou, nou di atis evanjelik, e si l pa evanjelik, nou di l s on atis sekilye. Sa vle di on atis k ap chante, men ki p ap chante mizik levanjil. Nan Bib la, premye moun ke nou wè ki sou tè a, ki t ap jwe mizik, se te on atis sekilye ke l te ye. Se pa t on sèvitè Letènèl. Nan Jenèz 4, vèsè 21, nou wè ke moun ki te premye ap chante mizik ki se on mizik ki te ape nouri moun, pran moun adore, kòmsi fè eksplwa pou lanati, se te on moun ke yo te rele Youbal. Li te konn jwe harp e se te premye moun ke Bib la li menm montre nou ki te konn jwe mizik e li pa t on moun ki t ap sèvi Letènèl. Donk depi la, nou wè ke mizik sekilye a li menm li kòmanse. Dikou, talan, Bondye bay tout moun li. Li bay moun ki pa kretyen, li bay moun ki kretyen. Menm jan l di, solèy la leve sou moun ki kretyen, li leve sou moun ki pa kretyen. Dikou, sa nou bezwen konprann nan sa, se ke talan an, lè Bondye ba ou l, ou kapab egize l pou w kapab pèfeksyone l. E lè ke w konvèti, Bondye ba w don, menm don an tou, ou kapab egize l pou w pèfeksyone li. Dikou, nou kapab di ke on moun li kapab atis sekilye epi l ap pèfòme, l ap fè eksplwa. On moun tou li kapab kretyen epi l ap fè mizik evanjelik, l ap pèfòme, l ap fè eksplwa, depandamman de tan ke w mete e travay ke w mete nan egize don oubyen talan ke Bondye li menm li ba ou a. Twazyèm kesyon ke nou pral reponn jodi a, se kisa sa vle di yon kolaborasyon? Yon kolaborasyon, jan ke m sipoze ke w konnen deja, se aksyon de kolabore, de participer à une œuvre avec une autre personne ou avec d'autres personnes tout simplement. Diksyonè a di nou konsa, diksyonè Larousse di nou, La collaboration est un processus par lequel deux ou plusieurs personnes ou organisations s'associent pour effectuer un travail intellectuel suivant des objectifs communs. S'associent pour effectuer un travail visant kisa? Un objectif commun. Sa sa vle di? Sa vle di ke tout kolaborasyon ke w pral fè, ou bezwen genyen yon objektif komen. Sa pa vle di ou bezwen gen menm enterè, men ou bezwen gen menm objektif pou ke ou kapab reyisi nan sa ke w pral fè a. Bondye li menm li te konprann ke genyen pwisans nan travay an ekip. E se sa k fè ke nan lè nou rive nan istwa Tour de Babel, Bondye di konsa ke, a, m p ap kite mesye sa yo kontinye pwojè sa, paske yo gen tèt ansanm, si ke m kite yo kontinye, yo pral kapab fè twòp bagay. Epi Bondye te vini, li dispèse yo, li fè yo chak pale on lang pou l te kapab divize yo. Paske Bondye konsyan ke genyen pwisans nan travay an ekip lè ke plizyè moun met tèt yo ansanm pou atenn yon objektif. Nou bezwen konprann ke kolaborasyon an se pa sèlman met tèt ansanm pou fè yon bagay, men se met tèt ansanm pou atenn yon menm objektif. Dènye kesyon ke nou pral reponn se èske yon kretyen li menm li kapab kolabore avèk yon atis ki pa kretyen? Kite m di w ke yon kretyen kapab kolabore avèk yon atis ki pa kretyen. Wow! Sa pastè Guillaume ap di la? Yes, on kretyen kapab kolabore avèk on atis ki pa kretyen. Poukisa m di sa? Se paske jan m sot defini kolaborasyon pou ou talè a, depi ke objektif la li komen, ebyen ou kapab kolabore. Pa egzanp, ann di ke nou genyen on kretyen avèk on moun ki pa kretyen ki genyen a kè koz ensekirite ki genyen nan peyi a la. Epi yo di yo pral fè on mizik pou li, pou yo kapab konbat ensekirite a. Objektif la, se konbat ensekirite a atravè lamizik. Ebyen, yo kapab met tèt ansanm pou kapab fè kolaborasyon sa. On kretyen avèk on moun ki pa kretyen di konsa ke, a, nou pral travay nan tèl òganizasyon pou nou ede òganizasyon sa atenn tèl objektif. Ebyen wi, yo kapab kolabore pou ede òganizasyon sa atenn tèl objektif. Jozèf li menm, li te travay avèk Farawon pou te atenn objektif pou yo te kapab sere ble pou bay pèp la manje. On kretyen kapab kolabore avèk on moun ki pa kretyen. Kounye a la, èske on kretyen kapab kolabore avèk on moun ki pa kretyen pou kapab chante on mizik pou bay Bondye glwa? Sa, se on lòt bagay. Jan, nan Jan, nou wè ke Bib la, li menm, li di nou ke Il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Sa ap pale de ki adorasyon ki fè Bondye plezi. E m renmen jan franse kouran an li menm li di l. Franse kouran an di nou, Dieu est esprit, et ceux qui l'adorent doivent l'adorer en étant guidés par son esprit et selon sa vérité. En étant guidé par son esprit et selon sa vérité. N ap dakò ke lè l di son esprit a, l ap pale de Sentespri. E mwen menm avè w, n ap dakò, se kretyen ki resevwa don Sentespri a. Lè ke nou mete konfyans nou nan Jezi Kris, Bondye li menm ban nou don Sentespri a. Donk, pou w kapab gide par le Saint-Esprit, ou bezwen te jwenn don Sentespri a pou ke li kapab gide w. E on moun ki pa kretyen, li pa kapab gide par le Saint-Esprit. Byenke l kapab aji selon sa verite. Paske la parole est une pour tous, li li l, li aplike l, fine. Men si ke w pa mete konfyans ou nan Bondye pou l rejenere w, pou Sentespri l abite nan ou, ou tou senpleman pa kapab gide par le Saint-Esprit. Se sa k fè, si yon moun pa kretyen ap chante mizik levanjil, l ap chante laverite. Men l pa gide par le Saint-Esprit. E sa m ap di a, li aplikab pou menm de kretyen ki ap fè kolaborasyon. Paske Bib la pale nou ke genyen de kretyen ki se de kretyen charnèl. E adorasyon ki pral fè Bondye plezi a, se yon adorasyon ki li menm li gide par le Saint-Esprit, e nou bezwen pridan pa rapò a sa. Si n ap chèche edifikasyon komin, n ap chèche edifikasyon legliz Bondye, nou bezwen gade ki kretyen vrèman ki kite yo gide a 100 pou 100 par le Saint-Esprit pou ke mizik la kapab fè travay pou l fè nan lavi moun nan legliz yo, nan lavi moun non sèlman nan legliz lokal, men tou nan legliz inivèsèl. Li kalifye dofis ke on moun ki pa kretyen pa abite pa Sentespri, li pa kapab gide pa Sentespri sa. Men on moun ki kretyen tou kapab pa sou kontwòl Sentespri sa. Paske tou senpleman, li kite Sentespri a ap etenn nan lavi l. Ou bezwen pridan a jan de kretyen sa yo nan kad on kolaborasyon. Wi, ou kapab kolabore avèk on moun ki pa kretyen, men ou pa kapab kolabore nan fè on mizik pou bay Bondye glwa, paske Bondye li menm di, adorasyon ki fè l plezi a, se moun k ap adore l an espri e an verite. Ebyen, nou te wè 5 kesyon pou nou te kapab reponn a kesyon sa a jodi a. Nou te wè kisa on kretyen ye, on atis kretyen ye. On atis kretyen se on moun ki, se pa on moun k ap chante mizik levanjil, men se yon kretyen ki ap chante mizik levanjil. Nou te wè kòm dezyèm kesyon, kisa yon atis sekilye ye? Yon atis sekilye, se yon atis ki ap chante lanmou, k ap chante tout lòt kalite mizik, men ki p ap chante mizik levanjil e ki pa kretyen. Nou te di kisa yon kolaborasyon ye. Yon kolaborasyon se lè de moun oubyen plizyè moun met tèt ansanm pou atenn yon objektif komen. Nou te wè tou, èske yon kretyen kapab kolabore avèk yon moun ki pa kretyen? Wi, l kapab kolabore, men l pa kapab kolabore pou bay Bondye glwa. Paske Bondye di, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Èske yon kretyen kapab chante ak yon atis ki pa kretyen? Li kapab chante avèk yon atis ki pa kretyen, men se pa pou bay Bondye glwa. Paske sa l ap di a, se verite, men l pa gide pa le Sentespri, paske Sentespri pa abite nan li e li pa rejenere. M te kontan avèk ou jodi a pou epizòd 1, sezon 3 Chòk la. M ap di w konsa ke abitid yo, se yo ke nou konnen, men sa Bib la li menm li di, se li pou nou fè. Babay.